Cheri, kòm ou te vle kwense m, m desann, e pa ou l ye ankò non. Jere sa. M ap di efektivman cheri kite bouzen. Paske si bouzen te bay, ou pa t ap Ayiti. Epitou, bouzen pa rapòte. Ba ex mwen wi. Wè jan m ap gra, m anfòm. Mesye pa fè men pou li pa soti. Nan tou pre se pou ex mwen vre m bèl ti gason kounya. Ou wè se anfòm, m ap gra. Fè bouzen. Bon, m ta di Pavon se li endispensab pou mwen. Apre se tou. Fò pa m pa gen ex men. Mwen se tout fanm m pase m toujou gen menm opòtinite a toujou. Sa m vle m ka toujou fè l. M pa gen ex frè m. Pa sa pa egziste mwen non men bèy ex sa men. M panse ke se mèsi paske petèt si m t avè l m pa t ap moun m ye jodi an paske m te gen yon liy m ap swiv ou konprann petèt si ex lan te la li pa t ap swiv. Mèsi bokou. Di a. Cheri, youn nan pi gwo regrè w pral gen, se lè w pral wè Laurent Kendall, maire de la ville du Cap-Haïtien, w ap sezi. Bon m pa, m di w m di w m pa te nan bagay konsa, ou konprann, m pa gen ni ansyen mennaj, m di w se yon sèl moun m gen, m nan kay ansanm avè l, mwen marye e m anfante, m pa gen okenn ansyen mennaj ke m ap ay voye di anyen paske m pa gen ansyen mennaj mwen. Te ka di, ah woy! Gwo pwoblèm la wi. M ta di ex la. Bon, m pap swete ex mwen tankou bèy ki mal, bèy sa yo. M swete tout sa k bon nan lavi a, tout bèy nèt. Nan nouvo relasyon li a ke te rive pi lwen. Sèl sa. Mwen sèl sa m te ka di ex mwen, m pa t regrèt lefèt ke m te rankontre l paske m pa t ap janm konnen kiyès li te ye. M ta voye yon mesaj pou ex m, m ap di yo fè medam yo soufri twòp, yo ban nou twòp zoklo. Yo fè nou pase mizè, y ap separe nan bagay la.